Byenvini nan Akademi Gabel Center. Pa rapò avèk tan k ap chanje, nou konnen tout bagay vin dijital. Pandan tout bagay vin dijital, gen kèk nosyon si w pa metrize yo, li kapab difisil pou ou. Ebyen nan Gabel Center, nou lanse akademi sa pou kapab ede w, pou kapab fasilite w nan diferan tach ke ou genyen, swa nan legliz ou, swa nan lekòl ou, swa nan vi pèsonèl ou. Nou vini pou nou ede w. Akademi Gabel Center vini pou akonpanye w, pou fasilite w, pou sipòte w nan sa ke w ap antreprann yo. Se yon platfòm an liy pou kapab aprann diferan kou. Kou n ap genyen nan Gabel Center yo, se kou k ap pèmèt ou oubyen ki kapab fasilite w nan diferan bagay ke w ap antreprann. Kit se te yon bagay ki gen rapò avèk medya, ki gen rapò avèk teknoloji, e ki gen rapò avèk tout yon seri de teknik pou ou kapab pèfeksyone w, pou kapab amelyore, pou kapab sovgade tan. Kèlkeswa laj ou ta genyen, ou kapab vin fòme tèt ou nan Akademi Gabel Center. Enskri nan kou sa ki se Audio Video Technician. Atravè kou sa ke nou fè an kreyòl, ou kapab vin yon teknisyen odyovizyèl. Aprann manage son, kote ke w ap kab aprann manage videyo, afen ke li kapab fasilite w, e ou kapab menm vin fè yon karyè avèk sa. E tout kou ke nou bay nan Akademi Gabel Center, se kou ke n ap ba ou sètifika akonpanye l. Ou gen yon bagay ki sètifye ke ou te aprann sa tèl kote. Ebyen, n ap di w, swiv ansanm avèk nou diferan kou nou yo, swiv ansanm avèk nou diferan pwogram nou yo, afen ke ou menm, ou kapab fòme tèt ou e ou kapab ale pou kapab fòme lòt moun. Pa bliye non pa m ankò se Èldè Gabriel pou Gabel Center.